Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi pa nou, Berline, mwen du jour. Jodi a m vini avèk yon bèl videyo pou nou ki se 20 vérité de mwen. Yes. 20 vérité de mwen menm. Nou pral konn 20 vérité de mwen. Avan m ap di mèsi avèk tout nouvo abòne mwen gen sou chanèl la, m ap di nou welcome. E ou menm ki te deja la deja, m ap di w welcome back. Ou menm ki poko abòne, sa w ap tann pou abòne? Jodi a, videyo m pote pou nou an, videyo m pote pou nou an se 20 vérité de mwen. So, let's go. Premye vérité de mwen ki se non mwen, bon non mwen. Bon non mwen se non nou wè sou chanèl YouTube la. Non nou wè sou chanèl YouTube la se bon non mwen ki se Berline point du jour, se bon non pa mwen. Kilè m fèt? Mwen fèt 21 janvye 1997. Se lè sa m fèt. Ki laj mwen? Mwen gen 22 zan. Trè byento m pral gen 23 zan. 21 janvye pral ban m 23 zan. Ok, trè byento la e pral fèt mwen, 21 janvye. Nou mèt kòmanse di m bòn fèt. 21 janvye pral fè m 23 zan, mes amours. Kote mwen sòti? Mwen sòti Ayiti. Bwason prefere mwen. Bwason prefere mwen se koka mes amours. Koka se bwason prefere mwen, m pa ka fè yon semèn san m pa bwè. Koka kola se bwason prefere mwen. So, sa m konn fè, sa mwen konn fè, mwen se makeup artist, m konn fè makeup, m konn fè makiyaj, mwen se yon aktris, m konn jwe, mwen. Ok? M gen pou m pale nou de tout sa, m gen pou m pote bèl videyo makeup pou nou, m gen pou m pote bèl videyo pou kòman pou n fè fasyal nan vizaj nou, kòman pou n retire bouton nan vizaj nou, kòman pou nou retire tach nan vizaj nou, epi kòman nou ka fè pwodui pa nou pou nou fè figi nou rete bèl. Ok. Manje prefere mwen. Manje prefere mwen se diri kole avèk legim epi vyann kabrit. Mwen renmen vyann kabrit anpil, anpil, anpil. Epi diri kole avèk legim. Se manje prefere mwen. Ok. Oh my God. Diri kole a legim. Wow. Premye peyi mwen vizite. Premye peyi mwen vizite se Repiblik Dominikèn. Se premye peyi mwen vizite. Ki jwèt mwen konn jwe? Jwèt mwen konn jwe se volleyball. Volleyball se jwèt mwen konn jwe, so, yes. Volleyball. Yon bagay m rayi. Yon bagay m rayi, m rayi lè moun ap ban m manti. M rayi sa anpil, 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 anpil. M rayi sa lè moun ap ban m manti. Se pi bagay mwen rayi lè moun ap ban m manti. Ok? Èske m gen pitit? M pa gen pitit, mes amours. Mwen pa gen pitit. Ki bèt mwen renmen? Mwen renmen chyen. Chyen se bèt ke mwen renmen anpil, anpil, anpil. Ok? Premye travay mwen, e a ki laj? Premye travay mwen se te pwofesè lekòl. Se te pwofesè lekòl. So, m te apèn fini lekòl klasik mwen, mwen te al travay, mwen te pwofesè lekòl. Yes. Non, premye travay mwen, m kwè premye travay mwen se m te nan twazyèm. M te nan twazyèm. M te konn, m te gen wòl pou m te al jwe nan yon seri ke, yeah, se te premye travay mwen. Men, bon travay, bon premye travay mwen ke mwen, m peye, yo peye m gen yon bon salè pou li, se pwofesè lekòl. Ok? Pwofesè lekòl mwen se premye djòb mwen. Se yon metye m renmen anpil. But sa ede w, sa fè w vin konpreyansib anpil. Li kòm, li moutre w kòman pou w ye avèk timoun, li moutre w ke chak moun, tout moun pa gen menm nivo, pa gen menm nivo de konpreyansyon, chak moun konprann bagay yo kòmsi, ou ka wè yon moun konprann yon bagay kounya la, kòmsi gon lòt li pa konprann li. Ou ka wè youn kòmsi li konprann, ou fè yon kou matematik avè l yon kadè li konprann sa w fè a. Yon lòt pa konprann li, epi sa k pa konprann matematik la, ou fè yon franse avè l, yon kadè li konprann li. But se, fòk ou pasyan anpil, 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 anpil. So, li te fè mwen vrèman pasyan kòm ke m gen don sa lakay mwen tou, e sa vin plis aprann mwen epi ke fòk ou pasyan avèk reyinyon yo konn fè avèk nou, yo konn fè yo montre nou kòman pou nou metrize nou byen avèk timoun. Ok, paske mwen te ap travay avèk elèv sizyèm ane, fòk ou kòmsi moun, timoun sa yo ap antre nan pibète yo, ke kòmsi gon fason yo ye, fòk ou eseye konprann yo, so, ok. Men se bèl eksperyans mwen pou m te travay avèk timoun sa yo, ok. M renmen yo anpil e m ta toujou vle fè yon lòt eksperyans avè yo ankò, but m renmen pwofesè lekòl. Atis prefere mwen. Atis prefere mwen se Roody Roodboy. Roody Roodboy se atis prefere mwen ke e pou feminin nan se Rutshelle Guillaume. Mwen renmen Rutshelle Guillaume anpil anpil, se rebèl pa m. Li enspire m anpil. Li montre kòman pou travay. Li montre w ke, franchman, jan l toujou di, on dit bien, on dit mal, l'essentiel c'est qu'on parle. Mwen renmen sa, ou di byen de mwen, ou di mal de mwen, l'essentiel c'est qu'on parle de mwen kanmenm. I like that. Mwen renmen sa anpil ke m ap montre w ke avèk kritik ou yo, m ap rive kanmenm, avèk kritik ou yo, m ap bati sa m dwe bati a. Kritik ou pa ka mete m atè, kritik ou se leve pou l leve m, pou l fè m high level. Yes. Mwen renmen Rutshelle anpil. Li montre ke ou pa ka atenn li. No. Ou pa ka atenn li ke je suis. Oh my God. E avèk pou atis kòm bagay lòt peyi, mwen renmen Aya Nakamura anpil. E mwen renmen Maître Gims anpil, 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 anpil. Franchman, m konn tout mizik Maître Gims yo, m konn prèske tout mizik Aya Nakamura yo. Anfen, mizik sa yo enspire m anpil. Avè m gen lòt plizyè atis ayisyen m renmen, plizyè lòt atis nan lòt peyi m renmen ankò, tankou Rihanna, m renmen Rihanna anpil, m renmen Beyoncé anpil. Oh my God, Nicki Minaj. M ap pale. E pa de atis yo kòmsi m ap pale, m renmen yo anpil, anpil, anpil. Ok, Rihanna. Konbyen lang mwen pale? Konbyen lang mwen pale? Mwen pale 3 lang. M pale kreyòl ki se lang matènèl mwen. Mwen pale fransè, mwen pale espanyòl. E m degaje m nan anglè, but m ka di 4. Kòm m pa pale anglè byen, so m pale 3 lang anglè, m jis degaje m ladan. Konbyen sè avèk frè mwen gen? Mwen gen yon sè avèk 2 frè. Bò kot ni manman ni papa. Pa m pa gen pitit deyò, manman m pa gen pitit deyò. Nou se senpleman 4 la nou ye, ki se 2 fi, 2 gason. Mwen se dènye pitit manman m avèk papa mwen. Ok. Kote m ap viv? Kote m ap viv? Mwen ap viv Repiblik Dominikèn. Fè m reponn kesyon sa deja. Yes. Mwen ap viv Repiblik Dominikèn, so m kwè m reponn sa deja. Èske mwen renmen timoun? Talè a m kwè m sot pale nou de sa la. M renmen timoun anpil, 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 anpil. Sitou bò lakay mwen wè depi yon timoun la, m pran kòmsi se pitit mwen. Toujou avè m, toujou ap, oh my God. Mwen, nou pa ka imajine yon bagay, mwen renmen timoun anpil, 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 anpil. Men, depi wè timoun nan maledve, oh my God, m pa ka, m pa tolere, m pa tolere timoun maledve. Ditou pa. Men depi wè w maledve, ou pa pitit mwen, m pa tolere timoun maledve. No. Avèk dènye kesyon mwen gen pou nou ki se 20èm kesyon an ki se wotè mwen, mwen kite l an dènye. Pou m ka di nou wotè mwen. Wotè mwen se 1 mèt. Lè m te Ayiti, m te mezi 1 mèt 55. Men mwen m pran ti wotè, m pa konn si 60, si 57, bon. Ka di 1 mèt 55. Wè, se wotè mwen. So. Se sa m te pote pou nou ki se 20 verite de mwen menm. Nan pwochèn videyo a, m ap fè yon videyo kesyon repons. So, ekri m kesyon nou bezwen poze m yo nan lòt videyo a pou mwen ka reponn kesyon nou bezwen konn de mwen, kesyon nou bezwen pou n ap poze mwen. Nou ka ekri m sou Facebook, sou Berline Aurore Point du Jour. Epi nou ka ekri m sou Instagram sou Berline Aurore 25. E pa bliye al follow m sou Instagram ki se Berline Aurore 25. E se la m ap mete fen avèk videyo a. M ap di nou mèsi, mèsi, mèsi avèk tout nouvo abòne mwen gen sou chanèl la. E ou poko abòne, sa w ap tann? So, m ap di nou mèsi bokou. Mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye!